Lè yo di w, m al kay vwazin nan, sa w ka mete? Vwazin nan mete manje l sou tab la. 10 bòl manje pou moun yo. Mwen m pran tout manje. E l mete 10 flè koko. Pran tout manje, m ti yon gwo pete. E m pete kou. Vwazin nan di konsa, poukisa m fè sa? M di l bon. Wè, sa w di a poko anyen. M gon patnè m. Misye tèlman gen gwo moun lakay li, l ap leve pou l lekòl, l ap al lekòl a 7 è 30. Li leve a 4 è 30. Oubyen a 5 è. Misye tèlman travèse moun, li rive lekòl la anreta. Yon jou, m tou avyon. Yon nèg ale k ap pale pòt avyon. M di, poukisa? Li di, oh, kote paspò? M di, men paspò m la, m la ba li. E pi devan mwen, m pise m ba li. Non. Wè, ou pa di anyen la. Lè m te Ayiti, tèlman fè chalè, m anndan yon rivyè, m ap swe. M anndan rivyè a, wi, m ap swe anndan rivyè a, tèlman l fè cho. Pa vin fè moun yo kouri la non. La toujou, yon jou m antre nan yon kay. Si m pa mete kò m 70 m ba li. Oh, ti moun bon ti bèt wi. Tèlman m sòti. Sa bon, pa manyen toujou. E dechantè pale. M te konn kisa dlo. Manje tè wi. Pòtigè a. Ebyen, m gon patnè m. Bagay la pral grav. La anlè a. Pandan misye ap mete kisa yo mete anlo. Bagay k ap kreye nan lari a. Chak moto k ap pase, triple moto. Moun ap vini, triple moun. Kounya, gon kamyon k ap soti, gon kamyon k ap bouke siman yo, gwo kamyon. Misye ap bat pou l triple kamyon an, sa w konnen misye fè? Tande byen wi peyi a. Bay kamyon an yon sentiwon. Kounya kamyon an pase pran l. Oh, ti moun bon ti bèt wi. Mèsi.